Kòmanse, wi. Kòm defansè dwa timoun, prezidan inisyativ sitwayen k ap defann dwa timoun yo, timoun yo ki se lespwa limanite, timoun yo ki se yon Ayiti demen, timoun yo ki se rasin byennèt Ayiti, timoun yo ki se fòs motris pou trase wout liberasyon Ayiti. Men lè nou gade jodi an, 7 oktòb, ki se dezyèm semèn lekòl timoun yo, anpil timoun tris, anpil timoun pa ka al lekòl, paske yo anba vyolasyon dwa yo. Dezyèmman, n ap gade anpil paran, bagay yo difisil pou yo, bagay yo nwa pou yo. Gen anpil manman ki jwe de wòl. Yo jwe wòl manman, yo jwe wòl papa. Swa mari yo nan prizon, swa mari yo mouri, se yo menm k ap sakaje lespri yo pou yo reponn ak bezwen timoun yo. Sepandan, timoun yo, yo pa pou yon manman, yo pa pou yon papa. Timoun yo, yo se pou Ayiti. Timoun yo se zafè Ayiti. Timoun yo dwe nouri, yo dwe devlope, yo dwe grandi pou regle zafè Ayiti. Le feu pwofesè Monferrier Dorval, avan l mouri, li di, Je ne m'appartiens plus, mais j'appartiens à la République. Timoun jodi, granmoun demen. Gen yon konvansyon ki te siyen. Konvansyon sa a, se te yon dokiman ki bay dwa ak tout timoun. Tout timoun san patipri, san diskriminasyon. Nan lane 1989, anpil peyi te deside ekri ansanm yon lis trè espesyal ki rele Konvansyon Entènasyonal sou Dwa Timoun yo. Se tankou yon pwomès pou pwoteje ak respekte timoun. Nou ap fè rapèl sa a, Ayiti te siyen konvansyon sa a 26 janvye 1990, li te adopte l 23 desanm 1994. Youn nan dwa timoun yo ki se edikasyon. Sa vle di, tout timoun gen dwa pou benefisye yon bon kalite edikasyon ki adapte ak bezwen timoun yo. Epi, pwofesè yo dwe fòme nan teknik ansèyman nan enterè timoun yo. Daprè konvansyon an nan atik 18, li fè Leta peyi ki adopte konvansyon an obligasyon pou ede paran egzèse responsablite yo, pou ba yo èd apwopriye pou leve timoun yo, paske timoun yo se lavni peyi an. Yo pa sèlman pou yon paran, men yo se richès ak benediksyon pou peyi an. Yon otè di, timoun yo se richès ak benediksyon pou peyi yo. Nan atik 20, pwoteksyon timoun ki pa nan anviwònman fanmi yo. Leta toujou gen obligasyon pou bay timoun ki pa nan anviwònman fanmi yon pwoteksyon espesyal epi pou l asire ke yo benefisye yon pwoteksyon fanmi. Lè nou al nan konstitisyon ayisyèn nan, lè nou konnen kisa konstitisyon vle di pou yon peyi, se konstitisyon an ki bay direksyon pou konstwi byennèt peyi an. Se konstitisyon k ap bay ki trase demach pou konstwi wout pwosperite peyi an, wout lapè, stabilite ak fyète peyi an. Nan atik 32, Leta garanti dwa edikasyon pou tout timoun. Ansèyman gratis nan tout degre. Libète sa egzèse sou kontwòl Leta. Atik 32, Edikasyon se yon responsablite Leta ak kolektivite tèritoryal yo. Yo dwe mete lekòl gratis pou tout timoun. Asire nivo ansèyman yo